Èske ou pa janm mande ki faktè ki enfliyanse pri on stock nan mache a? Nou pral reponn kesyon sa pou ou byen fasil. Genyen plizyè moun ki enplike nan pri on stock diran on jounen, diran on mwa, diran 5 an. 3 gwoup de moun sa yo se w ap wè l ki parèt la ki ekri Robinhood, se kliyan, se ou menm, se mwen menm ke yo rele an anglè retail traders. Yo rele n tou envestisè. Genyen hedge funds, yo menm yo se enstitisyon ki genyen share sa yo, ki pran kòb nan men moun pou envesti pou yo. Aprè sa, genyen insiders, moun sa yo se CEO, CFO, moun ki responsab administrasyon avèk jesyon konpayi sa yo. Nan premye chat ke nou pral gade la, se chat kliyan. Mwen menm, ou menm yo, li ekri la Robinhood, e pa okipe w pou le moman de ki stock avèk pri stock la, men n ap fokis sou kòman moun sa yo, yo entèraji pou yo enpakte pri yon stock. E pati vè avèk wouj yo reprezante moun k ap vann, moun k ap achte. Ou ka wè ke gen plis moun k ap vann ki achte e nou fokis sou koulè bouji yo. Koulè vè la vle di net buy, an total pou 30 jou sa, konbyen ki achte. E lè ke ou wè wouj la, se net sell, se konbyen ki vann. Ou ka wè la, genyen plis wouj ke vè, sa vle di ke pandan yon pakèt tan, pli patikilyèman nan 20 novanm ke ou wè la, avèk 24 novanm, ke moun pede achte epi 20 novanm, yo vann sa ke yo genyen, e 24 novanm, li te eseye remonte, men li pa depase valè moun ki te ap vann yo. Kisa sa vle di pou ou wè la? Stock sa li menm, lè ke moun vann, li pèdi, selon nonb sa yo, 40% de valè l. Kisa ke pou ka wè nan mache sa? Moun tankou nou yo, regular traders, nou pede achte sou panik, epi apre sa, panik la vin ogmante, nou vann tou. Stock ke nou te genyen yo, share ke nou te genyen nan konpayi sa, nou vann yo, e sa koz ke valè stock sa li menm, li desann, paske vin genyen twòp moun ki gen, vin gen twòp stock sou mache a, men pa vin genyen ase moun pou ki achte. Lòt sa ke nou pral gade kounye a la, se sa ki rele hedge funds. Nou pral gade aktivite moun sa yo. Pandan ke lè nou te wè chart ki te gen rapò avèk kliyan, customer oubyen Robinhood yo, li te bay li an mwa, sa menm li bay li pa quarters, chak 3 mwa. Nou ka wè ke gen, la menm la ankò genyen plis wouj ke vè, paske nan dezyèm quarter 2025 la, moun sa yo, hedge fund yo, yo te vann 5 milyon share ke yo genyen, epi nan twazyèm quarter a, yo vann on lòt 3.29 milyon share ke yo genyen. Lè ke yo fè sa, ou wè moun sa ki gen gwo gwo lajan yo, y ap redwi pozisyon, y ap redwi ownership, y ap redwi pwopriyetaj oubyen pousantaj ke yo genyen nan konpayi sa, vin genyen anpil share sa sou mache a, pa gen ase moun ki pou achte l. Kòm rezilta, w ap wè ke stock sa, li menm, li pèdi valè diran quarter sa. Paske l ap pèdi valè nan trimès sa, pa vle di ke li pa on bon stock. Li pral depann de kilè ke ou menm ou rantre sou mache a. Twazyèm ke nou pral gade a, se sa ki rele insider. Insider yo li menm se moun ki fè pati de konpayi yo, CEO, PDG yo, direktè yo, CFO yo, moun sa yo, yo menm k ap dirije konpayi sa. Kisa ke nou wè ankò la, genyen plis wouj ke vè, yo menm, yo ta vann stock ke yo genyen yo pandan 3 mwa, yo vann plis ke 2 milyon share ke yo genyen e pandan 3 mwa sa, genyen 27 fwa ke moun sa yo vann share ke yo te genyen yo e nan apre sa, te vin gen yon lòt 3.2 milyon ki vann ankò. Tranzaksyon sa, kisa ke li montre? Li montre ke moun ki an chaj yo, egzekitif yo, stock ke yo te genyen yo, yo vann yo, kòb yo, yo kenbe l nan pòch yo. Sa deja montre yon sin ke kijan mache a prale. Sa pa di pou otan ke desizyon oubyen aksyon moun sa yo pral enpakte mache a, men kanmenm li ba ou yon prediksyon sou kòman ke yo menm yo fonksyone e si ke w ap gade sa, kisa ke w ap fè ou menm, w ap toujou eseye trade nan direksyon moun sa yo. Kisa vle di an jeneral lè ke nou gade twa sa yo? Sa se sa ki rele domino effect oubyen on effet de domino. Imajine ke lè ke ou mete on lin domino kanpe, si ke ou nèke e frape youn, tout ap tonbe ansanm paske se on chaîne de réaction li ye. Kisa pou nou gade la nou menm antan ke trader, moun tankou nou yo? Lè ke insider yo avèk hedge fund yo, lè ke yo vann, pri yo desann paske vin genyen twòp sou mache a. Lè ke nou menm, antan ke envestisè, nou wè sa, nou kouri achte oswa nou kouri vann. Lè ke moun sa yo ap vann, nou menm tou nou vann. Sa li menm, li se on panic sell. Si ke y ap achte, nou menm tou nou achte, se on panic buy ke li ye. Men, ki lè stock sa yo, yo pèdi plis valè? Stock sa yo pèdi plis valè, oubyen w ap wè ke w ap genyen twòp sou mache a, se lè ke insider yo avèk hedge yo, y ap vann. Stock sa yo pral genyen plis valè lè ke yo menm yo pral achte. Donk, kisa ke foto sa yo montre nou, imaj sa yo montre nou? Li montre nou ke lè ke twa gwoup moun sa yo mete ansanm pou yo vann, mache a vin bearish. Lè tou lè twa mete ansanm pou yo vann, mache a li vin bullish. Men pou tou lè twa, jeneralman, insider yo avèk hedge yo ap aji menm jan. Li rete ou menm pou ka kontwole aksyon yo, pou ou menm tou pou ka fè menm bagay la. Twa gwoup moun sa yo, retail investor, moun tankou nou yo, insider avèk hedge fund, y ap vann nan egzanp ke nou pran yo, e sa montre ke genyen twòp stock sa sou mache a, men pa gen ase moun ki pou achte stock sa. Si ke ou ta enterese plis pou gade kòman twa moun sa yo entèraji ansanm pou stock yo, yo menm yo gen yon valè sou mache a, swiv nou sou Facebook avèk TikTok, oswa jwenn klèb nou an pou nou ka kontinye ap edike w sou chaîne de réaction, sou domino effect ki genyen nan stock market la.